Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Jodi a mwen vin pale ansanm avèk nou de akouchman mwen. Kijan mwen sa te pase pandan akouchman mwen. Pa bliye ke n ap sonje ke akouchman yon fi se yon bagay ki vrèman, ki vrèman di. Se yon bagay pou mwen menm ki di, sitou se premye fwa m t ap fè eksperyans lan. Se yon bagay ki te vrèman di pou mwen menm. Epi tou ki te mete kòmsi yon pakèt ti dout nan tèt mwen, m te pè, eksetera, eksetera. Espesyalman, doktè a te bay yon lè pou m ta sipoze akouche. Malerezman, m pa akouche nan lè a. Mari m te gentan vini nan jou a. Li te fè m yon sipriz nan jou a. Mwen, m pa t panse si l t ap vini. M ap rele l, m pa janm tande l, m panse ke li ap travay. Epi se rete m rete, m tande, m tande, m tande, m tande yon moun di, "Gad yon sipriz!" Epi lè m voye je mwen, m wè kiyès ki parèt devan m, se li menm. Se te vrèman yon bèl moman pou mwen menm, paske m te vrèman, vrèman kontan, kontan jès lan, li te vini pou akouchman. Men malerezman, li vini pou m te akouche nan jou pou m te akouche a, nan yon semèn pase, li ta sipoze retounen, li pa, mwen menm mwen pa rive akouche a. Kounye a, se jou li menm li vin deside pou l retounen, mwen menm mwen di m pral mennen lèpòt, paske m te deside fòk mwen mennen lèpòt. Epi, epi, epi timoun, lè m rive èpòt la, depi nan machin nan, m kòmanse santi yon bagay ap fè m zwing anba vant mwen. Yon bagay ap kòmsi yon tranche, m santi vant lan vin kòmanse di, tanzantan l fon ti di, epi tanzantan l fon ti lache. M mache, epi lè nou rive nan èpòt lan, kounya mwen menm m rete, m rete, Kounye a m antre m al nan twalèt, m al nan, m al nan, m al nan twalèt nan, nan èpòt la. M pa ka konprann. Epi m di misye, mwen gen danje. Mesye a kounye a, li anile vòl la. Pitit la di, se pitit la di kounye a, se nan èpòt li t ap fèt, kounye a mari anile vòl lan kounye a, lopital. Mezanmi lèm rive lopital la timoun sa tèlman fè yon bann tan nan vant mwen, mwen wè lanmò devanm, mwen wè lanmò, doulè la te vrèman vrèman atwòs, moun te dim pa benyen, moun yo te di oh lè w gen tranche w pa al benyen, lè w gen tranche w pa al benyen akoz akoz tranche a ap frèt, mwen menm chak chak tan m rete map fouye kòm, mezanmi kote bri timoun yo nan jezi nan lakou, chak tan m rete mal foure kòm anba, m al mal mete kòm anba anba tiyo pou m mouye kòm tèlman m pa t santi m byen. Kounye a lè m resi rive, m pa fè twòp tan avèk tranche an. Lè m resi rive pou m vin akouche, doktè a mete yon bagay sou vant mwen, doktè a di mwen ke bebe a an difikilte. Bebe a an difikilte. Kwa? Bebe a an difikilte? M di, sa sa vle di, doktè? Sa sa vle di lè yon bebe an difikilte? Doktè a di m, sa vle di timoun nan gen pwoblèm, timoun nan li gen pwoblèm respirasyon, timoun nan, si l pa soti rapid, sa ka rive, eksetera, eksetera. Nou wè sa m vle di an. Waw, se te vrèman yon move moman pou mwen. M t ap panse a yon sèl bagay, m t ap panse avèk pitit lan tou, epi m t ap panse avèk mari m ki vini menm pou akouchman, epi kounye a mwen menm kounye a, kisa m, kisa k pral rive? Paske jan doktè a di a, kisa k pral rive? Lè m wè sa timoun mwen tonbe rele, m tonbe rele, m ap rele, m ap rele, m ap rele, m pa rele pou doulè a ankò. Kounye a m vin ap rele pou pitit mwen an. Ke on timoun, premye pitit mwen m ta renmen wè li, m ta renmen. Premye pitit mwen, m ta renmen wè l, m ta renmen kenbe l. Epi vwala ke doktè a di m ke li an difikilte nan vant mwen. Oke, sa vin rive epi apre kèk tan, m kase, jan w renmen di an, m kase lèzo. Lè m kase lèzo, epi doktè a parèt, li di mwen, O, ki koulè lè, ki koulè likid sa ye la? M di, Kisa? Li montre mwen ke timoun nan li gentan fè sèl li anndan vant mwen. Timoun, la a kounya mwen kon toujou konn tande yo di depi timoun twalèt anndan vant manman, manman ap mouri. Nou imajine sitiyasyon pa m, kijan m te vin santi m, pou mwen menm avèk ni pitit mwen an, nou se de moun Bondye fè yon mirak pou nou. Nou se de moun. Mwen menm, fanmi pa m, fanmi pa m nan, se yon fanmi ki, se yon fanmi ke Bondye fè yon mirak pou li. Paske, lè m imajine, lè m rete m tande ke timoun nan twalèt anndan vant mwen, kounya m vin panse mwen menm tou kounya, non sèlman pitit mwen an difikilte, m vin ap panse mwen menm tou, èske mwen menm tou m ap viv? Èske m ap chape? Timoun, mwen kriye, mwen kriye, mwen rele, mwen rele, men mwen manyen vant mwen, mwen di, Bondye, mwen di pitit mwen an, cheri, mwen di cheri se pou viv, cheri se pou viv pou nou, viv pou nou, nou bezwen ou. Kounya, mwen vin rive nan yon sitiyasyon, m vin pa wè tèt pa m ankò, m vin pa wè tèt pa m, mwen di bon si se mouri pou mwen mouri, m pa gen pwoblèm pou m mouri, pou pitit mwen an li menm li viv. Men ke gen moun lè m di sa, yo di m non, men timoun nan, o timoun nan, ou te ka fè yon lòt. M di non, sa se premye pitit mwen li ye. Pandan sitiyasyon an, si se mwen menm, m konsa m vin ap di, se mwen menm ki pou te ale, m di pou li menm pou l te viv, paske mwen menm mwen viv, mwen marye, mwen konn sa k rele renmen, mwen konnen yon bann bagay deja, li menm, li menm li fenk ap vini, li se yon ti inosan. Bon, donk, m pa wè rezon pou mwen menm ki nan vi a tout tan, ki nan vi a dat sa, li menm pou l fenk parèt pou se pou ta mwen menm pou l ta oblije ale li menm. Waw, timoun se te vrèman, se te vrèman yon move moman pou mwen. Kounya, aprè kèk tan kounya, yo voye m al kouche. Pandan m al kouche yon kote, epi m rete m ap panse, m ap di, Waw Bondye kisa m di Bondye fèl pou mwen fèl pou mwen fèl pou mwen fèl pou fanmi m fèl pou mwen fèl pou mari m fèl pou pitit mwen fèl pou mwen konsa map di pandan mwen lo mwen dan m kouche epi se rete m rete m santi yon m santi m santi yon bagay vin di nan basen mwen. Epi nan vajen mwen, epi mwen di sa k ap soti la a, m pa konnen, mwen di kisa, m te gen yon ti sè m avè m, mwen di ti sè m nan gade pou wè sa sa ye, sa k ap soti la a. Kounye a li di, woy, mwen wè tèt la! Menm kote a yo di sa epi se rete m rete, apre yon ti tan, kounye a, mwen vin akouche. Lè m fin akouche, timoun sa, yo mete l sou vant mwen, m tande, m ap, kounye a m vin ap imajine pou l kriye. Yo mete l sou vant mwen, l poko kriye. Epi apre yon ti tan, m tande l fè bri. Lè m tande l fè bri sa, waw! Se te pi gwo Se te pi gwo kado m te ka jwenn, se te tande bri timoun sa nan moman sa. Lè timoun nan fin rive kounya nan nwit lan, pandan m kouche lopital la, mwen vin, yon ti dòmi resi al avè m paske m pa t dòmi ditou, m pa manje, m pa dòmi, yon ti dòmi resi al avè m, epi yon lide ki di m reveye, epi lè m voye je m wè pitit mwen an kòmsi k ap rakle, Ka on bann bagay ap soti anndan tou nenl epi lap han lap rakle timoun nan ap rakle bagay vèt ap soti nan tou nenl bagay vèt ap soti nan bouch li. Kounye a mwen tonbe rele anmweyy mwen di Bondye mwen di Bondye m di Bondye m pa dakò m pa dakò m tonbe rele. Kounye a pandan m tonbe rele a gen on dam ki te nan chanm nan tou dam nan di oh se pa dat non m wè lap fè sa la mwen rele w Ou pa tande wap dòmi epi m pa di w anyen. Kounye a m di, an, ou rele m, ou wè pitit la ap fè sa, ou rele m, ou wè m pa tande, ou kite l kontinye ap fè l. M di, a bon? M di, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Pandan m ap di sa, kòmsi m santi kè m fè m mal, paske sa pa fè m byen ditou, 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 poutèt jan dam nan te reyaji an, paske li wè timoun pa m nan ap fè sa, li pa t reyaji, kòmsi li pa t, li rele mwen, li di m pa tande, li tou ret konsa. Oke, kounya, lè kounya m fin rele, m fin rele, kounya m kenbe timoun nan nan men m, mwen rele, m ap rele lopital la, m ap fè bri lopital la, epi doktè parèt, lè doktè parèt, doktè di m, se pa, doktè pran yon bagay, l ap retire bagay nan nen li, l ap peze la li, l ap retire bagay nan nen li, sa l ye, se bagay li te gentan pran nan pasaj yo, se bagay sa yo kounya li vin ap mete yo deyò, se bagay sa yo. Donk timoun, sa se konsa akouchman m te pase, epi lè kounya doktè a fin gade li, li wè l pa gen anyen, m ale wè lòt pedyat ansanm avèk li nan lòt lopital, yo di m ke li pa gen anyen, kounya leve sou medikaman, kounya pitit mwen gentan gran timoun, Kounye a se yon plezi pou mwen, se yon gras Bondye fè mwen ki fè kounye a mwen menm m ka gen yon pitit ki ap cheri m, m ap cheri tou, m ka gen yon pitit nan fanmi mwen. Pou mwen menm se yon gras Bondye fè mwen. Donk timoun mwen di nou mèsi a ou menm ki pran tan pou fin gade videyo a, mèsi a ou menm tou ki pral abone avèk chanèl lan. Epi n ap wè byento. Sijè a tèlman bagay pou mwen. M santi pou bagay kenbe m la. Ok timoun, n ap wè byento nan yon nouvo videyo. Bye bye!